pèp ou gade. E finalman, Estè ap selebre viktwa. Kèl viktwa? Viktwa pa lafwa. Pou sa, alelouya. Se pa lè m genyen, m konnen m genyen, men mwen genyen nan non Jezi. Amen. Joie dans le nom de Jésus. Yes. Amen. Je connais le projet que j'ai formé sur vous. Ce n'est pas un projet de paix, mais un projet de joie. Bon, Esther est une femme de foi. Li pa wè pwoblèm nan, men li selebre viktwa. Pwoblèm nan la, men l ap selebre viktwa. Nou dwe aprann ap kriye, Dye anndan nou. Nan maladi, n ap selebre viktwa. Nan lafen, n ap selebre viktwa. Lapè Bondye avè w legliz la. Pa lafwa, anyen p ap fè m doute plis. Pou sa, alelouya, si w mache nan viktwa, mache nan viktwa, tiens nou mache, tiens nou mache. Anyen p ap fè m, repete sa, anyen p ap fè m, anyen p ap fè m. Lè w parèt devan Bondye, kijan w parèt anvan? Èske parèt tankou yon moun ki deja pote viktwa? Nan san Kris viktwa la, m pa viktim. Non, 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 non. M pa kouche sou sak. Gen moun ap mache kouche sou sak. Sak kòlèt, tout kote l pase, yon sak kòlèt nan valiz li. Sak sab la. Gen moun mache a sann dife. Lè Bondye avè w, gen moun depi wè karaktè l, wè se moun k ap kriye, wè se moun ki bezwen manje. Li pa de bòn imè. Non. Lè Bondye avè w, grangou, m pa visye. Non. Lè Bondye avè w, m gen dwa bezwen manje, men m pa visye. Amèn. M gen dwa pwoblèm kay la, men se vre, men m pa vin mache rakonte agoch adwat. Gen moun depi gen yon ti pwoblèm, tout moun konnen l. Depi pa manje, tout moun wè sa. Èske nèg la la? Wè figi l rale sou Facebook, sou stati l, sou pwofil li, mo ap voye, lè moun avè w, ekspresyon ap lage. Li nan kont yon moun, tout moun gentan konn sa. Voye pwen agoch adwat, sa sa vle di, sa sa ye? Pa la fwa pèsòn, les armes que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par les vertus de Dieu pour renverser les forteresses. Acclamez le Seigneur. On dit merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. E pa m ap travèse Bondye sa mwen pou konnen. Gen sitiyasyon m pa gen pou m di moun ni. Gen sa Bondye di m tou m pa gen pou m di moun ni. Gen ti kominyon ak Bondye, gen ti pawòl ak Bondye, se mwen ak Bondye konnen l pwen ba. Bagay ke m ap fè mache ekspoze m, ekspoze m a goch, ekspoze m a dwat, bouch mwen pa la goch, sa sa vle di? Oh! Sou dezyèm fèt la, fon fèt. Adorasyon se fèt. Jou dimanch se fèt. Lè w ap priye se fèt. Amèn wi. Èske legliz la la? Lè w ap priye fè fèt. Chante, danse, kouri, adore. Amèn. Parèt devan wa nou nan yon anbyans de festivite. Pa de pèn, pa de pèn, pa de chagren, pa de tristès. Se la fèt. Christ est mort à ma place. On dit alléluia. Alléluia. Il fut crucifié. Il fut mort à ma place pour ma vivacité, pour ma joie, pour ma paix. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Hey, je vous donne ma paix. Je vous laisse ma paix. Je vous la donne pas comme le monde la donne. Menm lè lemonn ap sekwe, la paix dans le cœur. Yes. On dit merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Se pa tout lè farin nan ap vin nan menm sak. Non. Repete sa m di a. Se pa tout lè farin ap vin nan menm sak. Se pa tout lè farin nan ap vini. A gotan, Yo pran Jozèf, yo vann li, yo lage l nan sitèn dlo, yo bay esklav Jozèf a Dotan. Men Eli a Dotan, Eli triyonfe. A Dotan, Eli triyonfe. A Dotan, Eli fè dife tonbe sou moun. A Dotan, Eli jidoble moun. Men Jozèf viktim a Dotan, l'homme de Dieu. A Dotan et l'homme de Dieu victorieux, triyonfe. Amen. Bagay yo pa yon jan, jan entèl byen pase, ou pa byen pase konsa. Amen. Jan Bondye pale, Bondye gen plan tout moun diferaman de lòt. Amen, wi. Bondye.